Medam, mesye, bonsoir. Bon, m vin fè yon ti bat bouch sou koze Disip. Disip nou wè prèske chak 2 ou 3 mwa yon mizisyen vide lè lye. E nou toujou wè tou a chak fwa mizisyen sa yo fin bay vag, manadjè a toujou monte sou rezo yo, vin fè elòj, jan l ap byen jere Disip. M panse ke si dam sa te gen santiman, li te yon moun ki te konn wont, a chak fwa yon mizisyen fin kite Disip, pou kondisyon ke yo kite l la, li ta sipoze fè silans olye l monte vin ap pale fason l ap pale la, ap fè elòj, lè l te vin nan Disip, Disip te dis, Disip te das, e Disip te dat, kòmsi m ta di w ke e arive l nan Disip, gen yon amelyorasyon, kòmsi m ta di w Disip vin pi bon, Disip vin ap pi byen jere. M panse ke Gazman Couleur ta sipoze met tèt li sou zepòl. Nan biznis pa gen santiman. W ap jere biznis, w ap jere biznis. W ap jere relasyon e amourez ou, w ap jere relasyon amourez ou andeyò de biznis ou. Mwen te kwè ke si avan se te biznis ou t ap fè, pandan biznis lan vin ap fèt, relasyon amourez vin tonbe, ou ta sipoze chanje fizi depol pou yon lòt moun manadjè. E si relasyon amourez la te la avan biznis lan, ou pa t sipoze kite se moun sa k vin jere tèt biznis lan. Amwens ke si l ap byen jere l, w ap kite l jere l. Men di moman ke l rive, biznis la fè fayit, ou sipoze mete kanson w nan tay ou etan gason. Pou pran responsabilite biznis lan. Ebyen, sa k ap pase Disip la, nou vin wè Gazzman pa gen lalwa pou l deside nan Disip. Se Babou k ap koupe, k ap rache. Tout sa Babou di se sa, epi Disip ap degrengole nan men Gazzman Couleur. E Gazzman pa ka di way. E sa k ap pase nan Disip jounen jodi a? Li ban m lenpresyon, lè nou te wè Gazzman te live, li t ap kriye, aprè l te pran pwòz, se manman l li sonje, se frè l li sonje. M gen enpresyon e Babou ki te sot kale Gazzman. Franchman, pou eta Gazzman mete l trè ba devan Babou nan sitiyasyon Disip ye la, a 90 pousan m rete kwè lè nou te wè Gazzman t ap kriye nan live la, e Babou ki te sot kale Gazzman. Fò n ta verifye pou n ta chèche konnen vrè rezon ki te fè Gazzman t ap kriye a. Men mwen menm mwen di nou ke a 90 pousan se Babou ki te sot kale Gazzman ki fè l t ap kriye. Ou pa ka di m ou se gason, ou gen biznis ou. Chak anplwaye nan biznis lan pa ka rete, e lè yo pa ka rete, se yon sèl moun yo di ki pwoblèm nan, epi moun sa toujou ret la. Antouka, si se jan m wè bagay ap ret la, trè byento nou pral gen yon duo Babou Gazzman. Jan nou wè Bedjine Kadilak la. Paske si Gazzman pa met kanson l nan tay li, pou l konnen se son biznis li genyen, pou l konnen se gason l ye, avan ane a fini, n ap jwenn yon duo Babou Gazzman. Make sa m te di a.